di bonjou, bonjou, sa depann nan moman ke nou ap tande nou la. Alò ti videyo sa, se yon videyo ki fè nou plezi. E videyo ki di ann aprann renmen, paske yon vrè lanmou pa fasil. Aktè Joye 2020. Si nou bezwen li, n ap kontakte li nan YouTube sous le nom de Azor Childer. Enben sa m vin di nou nan ti videyo sa, lòske nou jwenn yon moun ki renmen nou, pa abize l, kit ou te fi, kit ou te gason. An nou aprann renmen. Yon fi pa yon esklav. Lòske nou pran yon fi nou marye ansanm avè l, pa di fi sa se esklav kay lan li ye. L ap lave veso, l ap pase, l ap fè manje, l ap lave, tandike ou menm ou rete ou chita nan yon televizyon w ap gade match, ou dimwens w ap fè yon lòt bagay ki pa nesesè. Mezanmi, yon lanmou mande fòk nou kapab konekte nan tout sans. An nou ede madanm nan fè manje pandan li ap lave, ou dimwens ede li repase pandan li menm l ap fè manje. Se sa ki nou bezwen nan lanmou an. Nou pa bezwen, mezanmi, yon lanmou kote ki genyen kout pwen, kout pye, kalòt, e san ke nou pa nan yon match foutbòl, san ke nou pa nan karateka. Mezanmi, an nou renmen, an nou rete konekte. Pou nou kapab fleri lanmou nou an, an nou ede madanm nou nan tout sa ke l ap fè. Nou sot di l talè a, pandan li ap lave, ou menm gade pou wè si w te ka repase. Lè sa a, l ap santi ke l moun. L ap santi li yon lòt fason. Pandan madanm ou pa kab fè yon bagay, e pa kite li soufri. Pa kite li soufri, ale gade pou wè si w te ka fè l pou li. Se sa ke l ap tann nan men w. Kounye a, w ap rejwenn nan lanmou moun nan, swa ke madanm nan pa deside fè manje anndan kay la pou mesye an, li chwazi manje deyò, ou dimwens pandan l te pase kay vwazin nan, vwazin nan te ret akote an, li te ofri vwazin an yon ti moso manje. Mezanmi, lekòl lage. Sa vin rann ke vwazin nan, li pran mari w, pandan ou menm madanm ou pa t fè travay ou. Pandan w te oblije kite mesye an, li menm li te pase avèk yon rad ki san pase, se yon lòt fi ki ap di l kòman fè rad sa li pa pase sou li. Mezanmi, an nou jere tout sa ki posib nan lanmou yo, pou nou pa kite se yon lòt moun ki pral jwe wòl lan pou nou. Pandan nou pral bay ou posiblite pou yon lòt moun jwe wòl lan, lè sa, ou ka pèdi mari w, oubyen ou menm ou ka pèdi madanm ou. Bay madanm ou tan an pandan ke li bezwen tan an. Pa leve w sòti avèk yon lòt fi tandike w kite madanm nan nan kay lan. Li pa yon esklav, li pa esklav kay lan, li pa gadyen kay lan. Men ou menm madanm nan tou, pa leve w sòti san ke mari w pa konn kote ou ale, san ke mari w pa t ba w pèmisyon pou sòti. Mezanmi, ti videyo sa, li vrèman enpòtan. Mwen menm, s on lanmou ke m genyen nan kè m pou madanm mwen. Paske m renmen madanm mwen anpil. Madanm mwen tou, li renmen mwen anpil. Si ke ou ka wè m kanpe jan m kanpe la a, mwen byen fre, se gras avèk madanm mwen.